konsèy ou genyen pou tout jèn medam Ayiti yo? Konsèy ke m te kapab ba yo, pouswiv rèv yo, konprann, pran lavi yo an men, pa kite moun defini kijan ke yo sipoze viv vi yo. Desizyon lavi yo se nan men yo li ye, desizyon avni yo se nan men yo ke li ye. Pran lavi yo plis o serye, pa bay moun dwa sou sa ke, twòp dwa. Alò ou ka bay moun dwa yo, men pa bay moun twòp dwa sou jan ke ou ta renmen ke lavi ou dewoule. Ki manje ou renmen men ou pa ka fè l byen? Tèt kabrit. Dènye fwa ou fè yon nwit sou kabann lopital, kisa w te gen? Dènye fwa m te fè yon nwit sou, oh, m t al fè dèyè m. Ki jou prefere w nan semèn nan? Jou prefere m se dimanch, paske lè dimanch m al legliz, epi aprè sa m pa vrèman travay, m relaks avèk pitit mwen ak fanmi m. Ki relijyon Blondine? M se, bon, tankou moun yo konn di l la, nan bon lang ayisyèn nan, m se pwotestan. Ki aktè Hollywood ou ta renmen jwe nan yon movie avè l? Angelina Jolie. Konbyen bagay ki make w jiskaprezan pandan w Ayiti a la? Ah, sa, tout bagay make m pandan m Ayiti a la, paske m kite Ayiti depi 12 an. Tout sa m wè, se yon gwo bagay li ye pou mwen. M pa gon bagay espesifikman. Lefè ke m nan peyi an la, se yon gwo bagay li ye pou mwen ki make m. Voye yon mesaj pou manman w kounya. Oh, fanm mwen an, ti madanm mwen an, m renmen w anpil. Mèsi pou kouraj, mèsi paske w kanpe avè m, mèsi paske w renmen m, paske w la pou mwen. Ou se youn nan fanm ki gen plis kouraj ke m konnen. Menm lè w ap kriye, m pa janm konnen. Se sèlman lè w ap souri ou kite m wè m renmen w anpil, pa gen anyen m p ap fè pou ou. Vyann poul ou vyann kabrit? Kabrit. Ban nou 2 rezon ki fè w renmen Wendyy konsa. Wendyy. M renmen Wendyy paske mizik li yo rive sou mwen, pawòl k ap soti nan bouch li yo rive sou mwen, m santi se kòmsi ke si m te yon rapè, sa l ap di yo se sa sèlman m t ap di, se sa egzakteman ke m t ap di. Site non yon fim ayisyen ke w renmen anpil men w pa jwe ladan l. Sonson. Site non yon atis ke w anvi flirte avè l. M pa gen youn ki vin nan tèt mwen non. M pa gen youn ki vin nan tèt mwen. Genlè m pa gen, ban mwen, ban mwen, ban mwen yon minit, ban mwen yon minit. Kiyès m ta renmen flirte avè l la? Kiyès? Kèt. M nwa. M blank. Ki plis tan w fè san sèks deja? Oh, m ka fè anpil tan san sèks. M ka fè anpil tan. M ka fè ane, mwa. Yon peyi ou ta renmen vizite? Yon peyi ke m ta renmen vizite se Paris. Wi ou non, Blondie refè kò l? Oh yes, wi, wi, aha.